lavni. Li di li poko prè pou l nan renmen. De je w tonbe sou li, ou fini pa konvenk li. De je l fèmen, lage ti kè l nan men w. Pou chwazi pwòp destin li, pou twonpe l, fè l kriye. E lè l fin dekouvri w, li deside kite w, deside ale. Li di li pa kwè nan lanmou ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Li pap janm kwè nan love ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Pap janm kwè nan gason ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Lòt moun pap janm twonpe l ankò. Gad jan lanmou mechan, wi. Li deside koute fanmi l ak zanmi li. Li bay lanmou yon dènye chans. Kiyès sa? Mesye, kiyès sa? Soti la. Oh, Miss Naika, kòman w ye la? Jodi a se jou pou nou kwaze. Stella la, eh? Stella! Stella! Miss Naika ap rele w. Apre sa, kòman sa regle menm? Soti m pral soti sa. Bonswa, papa. Bonswa, papa. Vin jwenn mwen. Oh! Èske se sèl mwen m wè la? Bon, m pa janm vin kote sa non, Li, li, ke mwen te ba w edikasyon sa? Edikasyon familyal sa mwen te ba ou l? Kounya la pou demwazèl la sove m la, papa. Nini, di Deznaika bonswa. Di Deznaika bonswa. Ou pap di l bonswa? Ma, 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 papa, papa, kisa? Oh, Dez. Kòman w ye, Stella? Anfòm, mwen, wi, cheri. M pa fè mal, non. Kontan m te vin la, epi espere te di mwen anndan. Mwen pa alèz pou Nini, pou Nini wè, pou Nini wè Deznaika la, li pa salye l, li annik salye m. Hein? Sa se pa derespektan? Stella! Mwen, tout tèt li m ta fann. Tonton, ban m di w. Edikasyon familyal sa, se pa mwen ki ba nou. Tonton, tonton, tonton. Deznaika se zanmi m. Wi. Nini se kouzin mwen. Wi. Ou se papa Nini. Wi. Si yon bagay konsa pase, Nini ka toujou pase pa salye Deznaika. Deznaika te pote m plent pou Nini deja. Di tout kote l wè l, l ap takinen m. Èske ou ka jije yon sèl moun? Ya Nini pa gen rezon. Men se pa konsa pou aji avè l. Li pa gen rezon, paske li pa gen rezon. Tout kote l wè pou l ap takinen ti dam lan, li rann lavi ti dam lan enposib. Nini, m pa di w Mwen m pa nan, m pa nan, m pa nan sitirè. Deznaika. Papa w di pou di Deznaika bonswa, w ap di l bonswa. M pa nan sitirè. M pa t gentan di bonswa talè a, li pa t ka reponn. Ou te di bonswa. Ou di bonswa papa. Wi, bonswa papa, li te ka reponn tou wi. Oh, papa w li ye? Papa w li ye? M ta fout ou kout sentiwon nan tèt. Avanse di Deznaika bonswa. Bonswa demwazèl. Gad figi l. Fout ou anndan. Manman Veli Palisten. Ba, wi, e konsa. Mwen m pa nan sitirè a timoun. M pa nan sitirè a timoun. Mwen menm. M pa konprann non, sèlman n ap pale. Lè w pral mennen m kay granmoun yo. Ou mèt tèke tèt li. Oh oh. Tonton pa gen manchèt menm. Ou konnen manchèt la ka toujou la, men manchèt la pa pou fè nenpòt aksyon. Dayè ou konnen gason toujou gen zouti lakay yo. Ou konn sa trè byen. Ou konn. Gen rale manchèt sou mwen jodi a. Ou konnen moun yo anndan, fon ti kanpe m pral pale avè yo, m pa konn si se antre y ap antre oubyen si se deyò a y ap chita, ou konnen. M pa konn. M ap tann ou cheri. Dakò? M swete ke ou resevwa mwen byen jodi a. Paske fanm sa, fòk li madanm mwen. Ouf, kite m tann. Kounya la konsa Dez, n ap pale. Wi, men m oblije paske si m vin la, bon m fèk vin la pou sa pase konsa. Kounya la sa ban m pou m kontinye la? Non. Sanble n ap pale nan telefòn tande. Stella, m pa kwè m ap rete. Chak ou vin la se yon pwoblèm, chak ou vin la. Ebyen, vini pou m pa vin la ankò Stella. Ebyen, fou m ap fin planifye avè l. La e kote l te vini planifye, wè m klase m nan wòl li. Wè m ba l de kout bal. Ok, m pa gen pwoblèm. Kounya la, pou n wè pi souvan, sof ke, bon, petèt kot Kristan m ta pale. Kot Kristan? Ou ta lakay ou tou. Ebyen, sa. Men chak ou vin la ou ma Nini, e Nini pap chanje jan l ye a. Ebyen, si se konsa, m pap ka vin la, Stella. Si se ou ki te al lakay mwen pou te jwenn yon moun ki t ap fè w konsa, ou t ap santi w alèz? Non, li pa t ap fè m byen. Ebyen, ou pa bezwen vin konsa. M pral kòmanse jere Nini tankou se manman l kounye a. Nini ap mache SS anndan kay la. Si l pa kapab, m ap flanke l deyò. Paske m pa ka konprann ti rit la non. Ou se zanmi m, m pa ka kite zanmi w lan. Oh. Pou m kite w kòm zanmi poutèt Nini? Ki konsèy Nini ka ban mwen? Kisa l ka di m ki ka itil mwen? M pa ka mete w nan pwoblèm avèk Nini. Dayè Nini se kouzin ou li ye, m pa ka mete w nan pwoblèm avè l. Lè m te zanmi avè w depi lè m te gen 4, 5 an ap grandi, Nini potko nan ren papa l menm ki di l ta fèt. Pa fè m ni. E ou sè w ye pou mwen. N ap pale. N ap pale, tande. Mwen kontan wè w cheri. Ok, mwen menm tou. Pou tout jounen depi Dezayi ka vin la pou sa m ap gate avèk Nini sa, bon m pral pou li. Bon, mèsi. Matant, bonjou, m ap prezante nou Joliva, Joliva matant mwen. Bonswa, mesye dam. Bonswa. Espere ke nou anfòm. Nou byen. Nou byen, ok. Mèsi. On dirait ke mwen make vizaj sa pa twò enkoni pou mwen non. Non, vizaj la pa enkoni pou ou non, paske m panse ou wè m 2 ou 3 fwa t ap pale avèk Nidou. M panse ou te reprimande m yon fwa, ou te di si m bezwen pale a Nidou, se lakay li pou m vin pale avèk li. Konvèsasyon te kontinye, e se rezon sa k pèmèt aske li mennen m la jodi a, pou nou fè yon ti pale ansanm. Espere ke nou tande mwen e mwen m tande nou, pou ke nou mete yon tout pwen sou i yo. Si m byen konprann, se te yon bagay serye, mwen m panse yon jwèt, mwen m panse se blag ke w t ap fè avèk demwazèl mwen, m pa t met nan tèt lè m te di w pa pale nan lari si gen yon bagay serye oubyen se avèk lakay la pou ta pase, pou ta pale ak demwazèl mwen, men m pa t met nan tèt. Alò, jodi a, se te menm ou menm ki t ap prezante la. Bon, m panse ke toujou, kòmansman yo se toujou blag. Kòmansman yo se toujou blag, men se ofiramezi, lè w kòmanse pa abitye a moun nan, lè w kòmanse ap pale avèk moun nan, ou wè sètènman ke se yon moun ke w ap gen bezwen. E se sa ki te vin rive ke nan konvèsasyon nou yo. Se sa, moun pa epanye. Yon moun ou pa, ou jèn gason pa veye tèt ou, ou menm k ap wè l. Oh, Ton Silveri? Oh. A w ap pale pou kont ou nan lari a? Kòman w ye la? A ben nou la. Monchè, se yon bagay ki pase, ki pase la. Yon bagay, yon timoun, pou wè kijan yo etenn lavi l. Yo etenn lavi l. Oh, mwen yo ta ba l chans. Yo etenn lavi timoun nan. Se ti jèn k ap tonbe mouri. E sa k fè nan vi sa, m toujou ap pale w. M di gen de bagay ou wè moun ap fè, w ap fè l tou, ou ka pase pami lafoul. M te toujou di w, wè depi lè w fèt gen ti cheve a, m di w non, m di w non, pa kite cheve w, kite l, se vre, se sa k nan kè a, se li k konte, men depi moun nan wè yon vye ti remak deyò, yo pran w pou sa w pa ye. Talè la, depi yon moun te sanble avè w, yo pou ou tande konsa e bandi w te ye, e gang ou te ye, tout bagay. Se sa k fè, mèt kòd veye kò. Ton Silveri, Chak jou m pale w, mèt kòd veye. Vi a pi gwo respè ou k dwe bay tèt li. Senpleman. Wi. Wi epi m wè nan demwazèl la ki se Midou ke nou ka fè lawout ansanm. Ok m di bon, piske nou deja yon jèn avanse, an nou fè de bagay serye. Epi m te jije nesesè lè Midou te di m ke se lakay li pou m vini, epi m vin pale avèk responsab mwen ki responsab li, epi m pa t pran sa pou anyen, m di fò m vini nenpòt jan sa ye, e mwen menm fò m vini. Wi. Ban m di w, pou mwen menm jan m wè w la la a, m santi w se yon moun ki tou prepare. Tankou se yon moun ki gentan gen madanm, ki gentan gen pitit jan m wè w la. Ou wè Midou, depi l tou piti mwen pran l. Se kòmsi se mwen k manman l, mwen k papa l. Pou m di w byen, wè Midou, si yon jèn gason ta rive konnen w ap pase l nan betiz, se sou zantray mwen w ap pase. Pase pitit sa m sansib pou li anpil. M sansib pou li, se kòmsi se te pitit mwen. E pa kòmsi non, se pitit mwen. Ki vle di pitit sè yon moun, se pitit li li ye. Men jan w ap pale la, m pa di non, m pa di wi non, men fò m ta chèche konnen kiyès ou ye paske mwen menm Midou, yon moun pa ka vin pase l nan betiz paske mwen wè ti pitit sa la, li la, mwen di l agoch, agoch, mwen di l adwat, adwat. Tout sa m di l, se sa. Wi, m konnen. Senpleman, se ou k pou veye tèt ou. Wi, de tout fason, nenpòt jan peyi a ye, nou tout se Ayisyen, nou tout pa ka kouri kite l. E nou tout gon stil nou renmen. Wi, wi, nou gon stil nou renmen, men mwen m ta renmen stil sa, se lè peyi a bon. Li la, lè gen lalwa, lè tout bagay mache an lòd. Men imedyatman ou gen cheve ou fimen, ou bagay, yo gentan pran pou kenpòt vye bagay. E poutan, moun ki gen tèt kale yo, moun ki pa gen cheve yo, se yo menm ki pi mal. Yo gen bèl vès sou yo, se yo ki pi mal. Men, kòm ou menm, se ou menm ki ap mache a sapat, ou pa gen rele, ou pa gen reponn, tout chay tonbe sou do w. Sa vin fè ke se mèt kòd veye kò, se sa k fè. Mwen menm, si m te paran w, m te gentan koupe raje sa yo nan tèt ou lontan. Paske mwen, m pa ka fè kè, m pa ka fè sik. Mèsi pou konsèy ou, men de tout fason, cheve a, e pou mwen renmen cheve a m fè l, men cheve a p ap chanje anyen nan mwen menm. Wi, m konnen l p ap chanje, w ap toujou rete moun ou ye a. Men sèlman n ap viv nan yon tan ki pa bon menm, nan yon tan ki dejenere, nan yon tan ou antre, ou soti ou pa konn lè w ap antre. Ou soti an byen, ou ka antre an mal. Sa vle di ou pa konn, ou pa konn, ou pa konn lè jou, wè, lè jou ou konnen, men pou nou menm la jan n ap viv la, ou pa konn lè jou, ou pa konn lè laprèmidi, ou pa konn lè bay. Kounye a pou m pral la, la bak dakin la, tonnè kriz boulòt la, se pa kannòt pou m ap janbe, pou m ap pase pa anndan bo kozèl pou m janbe kannòt pou m al lakay mwen. Lontan m mèt te 8 è m pral lakay mwen. Se konsa l ye. Bandi yo fin ap peye nan bon m di Silperi. Cheve a li pa fè m chanje langaj, li pa fè m chanje fason m mache. De tout fason, m pa sòti san bezwen. M sòti m al travay, apre sa l fè yon lè m antre lakay. M pa nan pwogram, m kenbe liy mwen, m pa sòti san bezwen. Men de tout fason, peyi a youn nan pwoblèm k ap kraze l, se aparans moun yo renmen gade moun sou stil, sou konpòtman. Sa se li k konte, sa konte anpil. Nou pa bezwen konn ki jan de moun nou ye. Ki jan de moun nou ye, bay. E yo gade deklasman tou. Si w fè pati klasman moun ki gen mwayen yo pran, ou kite se yon moun ki gen mwayen l ap fè rasta, yo p ap pran sa pou anyen. Kòm ou menm ou se ti malere pye blanch, menm w ap pase mizè nan lagon, nan labou andeyò, yo gentan pran w pou sa pa gang ou ye. Ou wè tou Silvere, mwen m gen yon konpòtman. Ou wè jan l ye la kounye a pou l rete la, kounye a pou l ap soufri, kounye a la pou yon jèn gason ta vin wè pou ap pase l nan betiz, li p ap fè sans. Sa k fè l p ap fè sans paske l rete li byen poze l. Li byen poze l epi m kwè ke si w renmen avèk li mwen m pa pou di m ap sere pou timoun non, m kwè se yon timoun li ye, yon timoun, yon timoun li ye. Kounye a pou w ta pran li, pou w ta di konsa w ap fin fè l yon bagay pou vire do w pou w ale, li p ap dous pou ou. Li p ap dous ditou. Wi, manmi, m konprann fason ou pale. Paske nan lari an gen tout sòt de moun. E gen moun ki vini pou brize kè yon timoun epi pou ale. E m panse premye fwa m t ap pale a Midou te deja di m se avèk yon tonton l e matant li l ap viv, li paran l pa la. E m panse se rezon sa a ki pèmèt aske li mande m pou m vin lakay li e mwen vini lakay li pou m fè tout afè m avèk prensip e disiplin. Ou te di jan m ye a m sanble yon moun ki tou prepare, ki deja gen madanm, ki deja, non. Petèt nou gen dwa gwo nèg, nou gen dwa gwo nèg, men nou se yon jèn gason k ap travay, k ap fè efò pou ke nou reponn avèk bezwen nou. M panse ke gen yon seri de bagay ke nou poko fè. Si gen yon bagay nou pral fè anplis, m panse se avèk Midi n ap fè l. Pale m enpe de ou. Bon, m panse. Jan m di w la, mwen se yon jèn gason, mwen rele Dioliva Malfwa. Malfwa? Wi, Malfwa. Pinga Malfwa sa. Non, bon, se jis yon siyati. Malfwa. Wi, Dioliva Malfwa. Ok. N ap viv nan vil la avèk yon tonton nou, byenke tonton nou li menm li prèske. chita, li prèske fè ale retou, sot andeyò vin isi. Epi nou menm, nou, kote nou ye a, nou nan yon kay avèk yon kouzen nou, ki se ti, se pitit tonton nou. Epi nou ap travay pou nou wè ke si nou ka reponn avèk bezwen nou. E m panse an gwo se sa. Men kot manman w, kot papa w? Wi. Manman m, papa m, se prèske se yon moun menm jan avèk Midou ke nou ye. E nou pa gen ni manman, nou pa gen ni papa. Wi, mwen ton Silperi, m gen yon konpòtman. Ou konprann? Tout sa k prepoze pa gen valè pou mwen. Ok, ou W ap byen gade. Moman bwa kale a te cho a, mwen m te manke pèdi lavi m. Enben, poukisa? Paske ou te gen cheve a? Enben, cheve a, ban m di w, e nan menm pwòp zòn lakay mwen kote m fèt. Mwen pral Odsenmak dèyè mango. Nèg Venòt rankontre m la akoz de djwed la m gen an, nèg yo fè m retire mayo sou mwen. Yo mete toutouni? Yeah, pou mwen si m pa gen tatou. Malgre blòk lakay mwen. Odsenmak, m retire mayo sou mwen. Yo pa janm konnen. Yeah, m oblije mande, m fè sa yo mande pou m fè a. Wi, epi lè yo gade, wè, yo wè, sa yo panse de ou a, se pa sa yo. Kite w ale. Epi, kèlkeswa fason an, se travay yo y ap fè tou. Paske gen move grenn ki t ap bat pou yo travèse. Ou gen dwa moun Venòt, men e pa tout moun k ap konnen w. Ou konprann? Ou gen dwa moun Senmak la, e pa tout moun k ap konnen w. M gen zanmi m lè m ap esplike yo ka, yo vekse paske m te retire sou mwen, men m di de tout fason, yo pa konn move grenn nan. Yo t ap ba w, yo t ap ba w bwa kale. Mwen di se yon pwoteksyon li ye pou mwen. Wi, sa w fè a l pi bon. Enben, n ap pale. Enben, ok, ton Silveri. Enben, pa gen pwoblèm. Sa w fè a pi bon. Enben, pa gen pwoblèm. Tande konsèy mwen, wi. Enben, dakò, pè a. Enben, ok. Wè. So. Men se pa tout òm nan ki leve m, se manman m ak papa m ki leve m, men se pandan ke mwen avanse an aj epi m te vin pèdi. Bon, kounye a, si on egzanp la m ta di w pou prezante m paran w, kiyès ou pral prezante m? Oh, se a, se tonton m lan m ye, se tonton m lan m ap prezante m. Souvan, aparans konn twonpe. Aparamman, mesye yo konn parèt, yo konn di yo se jèn gason. Epi, ou wè yo, se vre, kapab fè yo konfyans, di yo se jèn gason. E pi devan, yo konn gen kèk ti pitit anba raje. Pafwa, yo konn yon mesye marye. Ou konprann? Tou sa konn rive fèt, men, donk fason w pale a, ilèvrè ke nou konprann, menm lè nou menm nou gen envestigasyon ke nou ka mennen de ou, pou nou konn kiyès ou ye vre, pou nou ka konnen an plis de ou. Donk, men, sepandan, e sa madanm mwen ap di a, se vre, paske moun yo konn marye, yo gen pitit, yo fè fwaye, epi yo vin pran pitit pa w la, yo brize kè l, yo fini avè l, epi yo kite yon sikatris e pou fanmi an, e demen se pa sa nou te janm swete. Eh, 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 eh. Oh, Stella. Yo pa vin ret chita deyò. E valiz sa? Ou ta pral pati oubyen ou sot pati? M te sòti. E ou menm kote w soti? M t ap fè ti mache Stella. Bon sa w gen ou renmen mache konsa pye w poudre ou menm? Pou m rete pou m ap veye anndan? Epi, ban m di w, kòm m pa janm antre nan koze w tou, ou pa ko renmen ankò? Kòman? Si w pa ko renmen ankò. M pa ko renmen. Epi sa w ap mache fè nan lari an? Kiyès ou gen nan lari an? Papa w la. Mwen menm se la m ye. Kiyès ankò ou gen nan zòn nan? Se mache, mache, mache. Oh, m pa konprann ou menm. Pou m rete m ap pede chita anndan yon kay tout lasent jounen? Depi w wè sa kèk nèg ou gen k ap kase bwa nan zòrèy ou. Wi Stella. E li pa konn pale. Tout jan w rele sou li, ou pale avèk li pou l ka konprann, li pa janm konprann anyen. Ou pale pou byen, li rele sou ou. Oh! Nan eta sa w te ye, manman w pa t konsa non. M gen pou m fè w mache SS. Ou serye ak sa w di a, Stella? Epi tou, mwen E pa mwen ki te lave l? Menm si w te lave l, m pral kòmanse, wè, menm telefòn mwen, m pral kòmanse pa kite nan men w. Sa m pa regle mwen, Stella? Depi m pral nan men w, m ap bat ou, paske pye w poudre ou pa gate m. M pa konprann ou menm. M pa konprann ou non. E m pral anndan la, pa fè m fache. Souvan, nou toujou konn di ke n ap vin avèk paran nou, epi nou konn pran ti tan lè pou nou prezante avèk paran nou, se avèk anpil difikilte. Sèlman m ta swete w fè sa le pli vit ke posib. Bon, m panse pou paran mwen, pou tonton m nan, jan m di nou, se andeyò l ap viv. Imedyatman l antre, m ap di l sa e m ap pran yon randevou ansanm avèk li e m ap bay Midou randevou a e Midou a ba nou l e n a kite tan an disponib pou mwen e m a mennen l vini. Men m pa di si se demen, si se aprè demen. Fòk mwen fin planifye avèk tonton m nan avan, avan menm ou mwen mennen l vini. Pafwa yo konn di nou mennen paran nou, nou konn se mande, se pa mande. Sa vle di nou bezwen konn paran w pou si yon malè pòte pou nou konn kiyès n ap rele. Paske nou konn, epi pafwa nou konn di n ap mennen paran nou, nou chèche nenpòt moun nou mennen, se paran nou. Se sa k fè nou bezwen konn paran w, dekwa ke demen si Dye ve, si Midou gen yon pwoblèm, pou l ka konn paran w, ou menm, menm jan w konn paran l nan, li menm pou l ka konn paran w tou. M panse ke konesans familyal pa fòseman mande, e paske mande, jan yo di l nan vrè mo li, fiyansaj, li gen yon planifikasyon ki dwe fèt pou sa. Men m panse se jis jan manmi an di l, se jis yon konesans familyal. M panse se tou. Men m panse avan ke m deplase, m ta renmen konn non tonton Midou, non manman Midou, paske lè m wè nou nan lari, m sèlman, se tonton m matant mwen nou deja ye, byen ke nou poko ban m favè a, men m ka ede nou nan non yo. Donk mwen menm mwen se Jean Robert. Jean Robert. Jean Robert. Mwen m se Frandala. Frandala. Wi, Frandala. Dakò, m panse m vrèman kontan konn non nou. E m te kontan paske nou resevwa m lakay nou, e nou te fè ti pale sa. Esperan ke m pa fè nou fache. M ta swete sa. M ta swete sa. Nòmalman tou, e lè a ke m vin konnen, lè m vin konnen anplis de lè m a konsidere kòm gason nou nan fanmi an. Konprann? Deja, mèsi anpil. Ebyen, ok, je trouve bienvenue parmi nous. Mèsi anpil. Ebyen, ok, dakò. Ok. M panse se pa dènyè fwa. Non, se pa dènyè fwa. N ap wè yon lòt moman ankò. M panse m p ap twò rete tou, non. Dakò. M ap tou sòti. Nou te Joliva nan baryè a, epi apre sa, w a rete. Paske nou poko ka fè lage lang, nou poko ka lage kòt. Dakò, mèsi m konnen. Veye anwo, n ap veye anba. Mèsi anpil. Ebyen, ok, dakò. Wi, kiyès? Mwen Dez. Oh. Ki mirak? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Kounye a moun pa wè moun. Ki bò sè? Oh. Ki bò? Mwen pa vin lakay ou non. Kilè sa tou dènyèman m vin la? Se yon ti eleman m te wè la. Kouzen m nan. Mande li di se. Wi, kouzen w. Vin chita non. Sa w regle menm? Bon mwen sè m. Fatig, strès k ap fin avè m wi. Pede pase. Sè m ou kapab avanse? Bon menm ti jenòm nan si l ta la l ta mwens bon, bon ti jenòm nan pa la. Ou oblije ap panse. Gen sa wi. Ou oblije asepte. Aksepte sè m, ou pa konn pou ki lè, ou pa konn se pou dezan, ou pa konn se pou twazan. Sa regle menm? Mwen. M pa wè w sè m. M pa wè w, m pa wè Stella. Ou pa wè m, m pa wè Stella. Ou janm chèche kote, konn kote moun ye? Se pa vre medam, nou konnen kisa m ap fè. Nou pa jije m konsa. Se pa fòt mwen. Kòman Stella ye? Bon, m poko ka di w paske m pa rele l, m pa pale avè l. M pa konnen, m te gen pou m al lakay li menm. Kòm m pa konnen tou, m gen pou m al kote yon moun la, men tou prè bò lakay li a. M ka fè yon kout pa pou m wè kòman l ye. Apre sa, ban m nouvèl Jidson. Li pa pli mal non la. L ap byen frape. Pa fè l fè jalou pou mwen non, silvouplè. Mwen menm sèlman k ap fè l fè jalou, li menm pa ka fè moun fè jalou. M pa di sa non, li menm li ka fè vye chacha. Bon, li menm li pi mal. San jalouzi pa gen relasyon non. Fòk gen ti jalouzi. Men pa tout jalouzi. Ale wè la, jan w di a konsa Jidson ap di. Antoulèka mwen jalouzi pa m nan m genlè nan telefòn. Sa pi mal atò. Bon la menm pi mal. Ou konn sa l ap fè? An kounye a gason moun nan ye kounye a li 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 pa konn gason m ap fi nan moman. Hey! Apre de sa. Pou sajès nou e anplis pou konpreyansyon nou. Pou fason nou resevwa Joliva lakay nou, anfèt, Mèsi anpil. Ou poko ka fin di nou mèsi non paske nou pa janm bat bravo lè diskou kòmanse, se lè l fini nou bat bravo. Ya m konprann, m konprann. Konnen, fòk mwen di nou mèsi pou tout sa ke nou kòmanse e pou tout sa ke n ap fini tou. Fòk mwen di nou mèsi pou tout sa. Pa gen pwoblèm. Pa gen kwa ma fille, paske ou se pitit nou. Wi. E nou renmen w e n ap toujou renmen w. Mèsi. Ebyen al kondi sèvis la. Ou konnen, nou jis poze nou. Ebyen salut. An palan de sa, kouzen w nan pa la? Bon, m pa kwè l la non, li soti deyò. Soti deyò. Bon, l pa moun zòn nan, li rete ap mache konsa. Mwen te, m lòt jou la, l ap eksplike m yon bagay la, m pale l. Ou konnen, depi se moun ki pase Pòtoprens, bagay sa yo. Li t ap pale m de Stella, li enterese de Stella, bagay sa yo. Tèt chaje, Stella wi. An kòman bagay sa pral ye? Chaje. Mwen menm m pa kwè se yon bagay k ap fasil non pou jan Stella te di Bon, pou mwen menm, menm a 50 pousan se pa yon bagay mwen kwè ke men m pa konnen, jis m pa konn kòman Stella. E kouzon li ye, kounye a w al met may sou Stella pou li. Ki bò sè? Men pye pa vre non. M pa konn kòman Stella ap akeyi m pou sa tou. M poko jis, m poko kwaze ansanm avè l pou m di l. M pa pale de sa twò Stella. Ou byen vle Stella nan fanmi w ap. Mezanmi bon, hey, men de fè m ri. Ou bon vle l vre. Kòman m vle l? Men mezanmi joure pou m te joure. Kisa m vle? Bon, m pa konn anyen de moun yo. Silvouplè mwen. Bon kisa Stella di nan bagay sa? M pa konnen kòman Stella pral, m pa konnen. Men m pa panse kòmsi. Epi tou, kouzen nan pa gen lòt moun, paske m gentan konnen depi se ti jèn konsa, l ap vrèman difisil. Wi mwen, sa w di m nan, m te ka di l tou. Depi avan l t ap vini an, jis m te konn pale avè l, li te prezante m yon ti demwazèl, bon, lè m t ap pale avè l de sa, m panse l gen pase dezan depi li te la. Bon, m pa konnen, paske m pa mache ak kouzen m nan. Li se yon moun ki respekte m anpil e mwen menm tou m respekte l. Li pa kache m anyen. Li di m depi dezan l te bèl M ta swete sa paske yo toujou di konsa gason konsa yo ye toujou ap pran pòz yo kite epi manti. Yo pa janm gen Mwen m pa gen pwoblèm a Stella, si Stella vle mwen bay tout laverite, dayè m pa gen kache m ap kache pou whatever gason. Dayè kou sa Stella sot pran, se nou menm ki pran, m pa ta vle kòmsi pou l ta echwe. E menm lè se ta kouzen, si m konnen se yon plan kòmsi pou l retounen brize kè l ankò, li p ap pase. Oh, Jidson. Oh, Nini. Kòman ye la? Anfòm, wi. La fredi mache? Ah, ou konn bagay yo. Ok, apre sa. Ah, ou konn m kache. M ta swete li vin pou bon. Bon, m ta swete sa tou, menm jan di wi, m bezwen Stella nan fanmi an. Mezanmi, m pa konn anyen de moun yo. Oh, ou pa t ap kontan vre, Christelle? M t ap kontan, men m pa konnen. Èske Stella p ap di se, m te ka di se yon konminezon mwen ansanm avèk kouzen m. M pa konnen kòman l ap konprann sa. M byen renmen. M ta byen renmen koup la men. Epi lè fini w ap vin pran pòz ou. Epi mezanmi, èske m pa mwen konsa de? Ok, ok, ann kite sa manman. Epi m ap tou ale, m p ap rete paske se moun ki vin lakay ou menm. Pa di sa sis. Pa di sa cheri m nan. M pral lakay ou wi. W a salye moun nan pou mwen tande. Lè w ap pale avè l. Enben pa gen pwoblèm cheri m nan, m ap fè sa. Fè pridan nan lari an wi. Men ok. Dakò poupou, m te kontan wè w. Ok, mwen menm tou. Dakò cheri, pòte w byen? Ok. Ok. Ta byen renmen sa vre men. Fòk mwen jwenn avèk Stella ak tout kouzen m pou m konnen kòman sa ye. Ap tann. M byen renmen fason Stella ap koze. M ap rive kote w pou wè la. A ou konnen m ap fè ti mache m. Ey, Nini. Men mwen wi. M pran nouvèl yo wi men. Ki nouvèl ou pran? Konsa menm. M pa konprann. M ta vle ou ban m plis detay de sa m tande a menm. M pa konnen. A ou menm. M panse on moun serye ou pral di m la. Ki moun ki Dez la? On moun? Oh, Nini. Sa gen? Fè m sezi. Mwen m panse, franchman, m panse de yon lòt moun ou pral pale, m tande yon Dez, Dez, Dez. Bondye l ye? Si w gen lòt bagay w ap di m, di m pou m ale tande papa. Nini, wè sa w fè a? Pa bon pou nou. Ou kòmanse ase gen nanm. Gen kèk bagay fò w kòmanse reflechi. Talè, talè, wè la, ou kòmanse ap manke m dega. Ou tande sa m di w? M byen avè w, e pa vre Nini? M byen avè w se vre, men lè ou gentan rive twò lwen nan amitye. Gad jan lanmou mechan vre.